Pral preche sou fanmi, fò w ka prezante tèt ou, èske ou gen fanmi? Nou marye, nou genyen 2 pitit fi, e se 2 bèl pitit fi, nou gen yon bèl madanm li pa ka la ansanm avèk nou koz pa rapò avèk safety timoun yo. Donk nou pa tèlman vle sikile twòp avèk yo, e ou konnen jan maladi a ye, n ap pran dè prekosyon e Dye ap fè rès yo. Nou bay Bondye glwa pou sa. E nou pral fè yon ti pale sou fanmi, nou gen plizyè tèks men nou pap enstale, nou pap mize sou yon tèks egzakteman, men sijè ke n ap trete an, se yon fanmi nòmal, se yon fanmi ki respekte Bondye, yon fanmi ki gen krentif pou Bondye. Yon fanmi nòmal, se yon fanmi ki respekte Bondye, se yon fanmi ki gen krentif pou Bondye. Ou pa ka gen yon fanmi nòmal san prezans Bondye nan fanmiy lan. Si w pa gen prezans Bondye nan fanmiy lan, ou mèt t ap mete gwo lajan, ou mèt t ap travay pou anpil kòb, ou mèt te gwo fanm, gwo gason, ou mèt te pale bon anglè, bon espanyòl, bon fransè, ou mèt te pale tout lang kèlkeswa jan w ye, ou pa ka gon fanmiy nòmal san prezans Bondye. Ou va eskize m pou vwa mwen paske ou konnen nou te nan yon aktivite, vwa a yon ti jan kraze. Donk ou pa ka gon fanmiy nòmal san prezans Bondye. E ou menm ki ta gen nan tèt ou pou al fon fanmiy, ou pa ka fon fanmiy dèyè do Bondye. Non, sa pa egziste. E m panse anpil moun ki gen fanmiy la, yo kapab, si y ap serye ak tèt yo, yo ka di m gon ti bout rezon nan sa m ap di a. Ou pa ka fon fanmiy san Bondye. Jèn k ap tande m la, ou pa ka al fè yon fanmiy san prezans Bondye. Paske prezans Bondye li enpòtan nan fanmi. Alelouya. Ah, prezans Bondye li enpòtan nan fanmi la. Paske se prezans Bondye ki pral ba w, yo di la famille est un lieu rempli d'amour et de chaleur. Sa vle di fanmiy lan se yon lye, se la pou w jwenn lanmou. E si w ap chèche yon lanmou, ou pa ka jwenn li nan lari. Se nan fanmiy pou jwenn lanmou an. E lanmou sa, chalè sa, pou genyen nan fanmiy sa, ou pa ka genyen san prezans Bondye. Alelouya. Ou pa ka genyen san prezans Bondye. Tande byen sa m ap redi sa m sot di a. Si w bezwen bon lanmou, si w bezwen bon chalè, se nan fanmiy pou jwenn li. E sesi, ou pa ka fouti jwenn de bagay m sot di yo la a nan nenpòt fanmiy. Ou sipoze jwenn li nan yon fanmiy ki gen prezans Bondye k ap bouyi anndan l. Bondye beni w. Nan yon fanmiy ki gen chalè Bondye k ap bouyi anndan l. Yon fanmiy san prezans Bondye, se kòve w ap fè. Madi n ap serye, Mèkredi n ap viv byen, jedi w ap kenbe nèg la nan salte. Alelouya. Mèkredi ou p ap fouti kenbe jèn fi a oubyen madanm nan nan tripotay, nan telefòn, nan konkonbrèt, paske fanmiy sa a li pa gen prezans Bondye anndan l. Bondye beni w. Ou pa ka fòme yon fanmiy dèyè do Bondye. Ou pa kapab. Ou pa kapab. W ap fè l se vre, lè w fèk fè l la, petèt premye mwa a, ou kapab ap souri, ou santi gon chalè, paske nou fèk kwaze, nou fèk marye, se nòmal. W ap gen bon, w ap santi gon bèl vi, w ap santi n ap byen pale, n ap manje ansanm, n ap bagay, men apre yon 3 mwa, apre yon 6 mwa, men byeneme, ou pral santi vrèman manke yon bagay nan fwaye a. Se yon fwaye, youn nan bagay ke Bondye fè pou yon fwaye, e pi gwo benediksyon Bondye bay yon fwaye, bay yon fanmiy, se pa lajan. Non, se pa lajan. Pi gwo benediksyon Bondye bay yon fanmiy, se pa bèl kay. Non, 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 non. Pi gwo benediksyon Bondye bay yon fanmiy, se pa gwosè, se pa bèl machin. Men pi gwo benediksyon Bondye bay yon fanmiy, se lè l, gade, se lè li dakò pou li nan mitan w. Epi lè l nan mitan w, dezyèm bagay benediksyon li vin ba ou, li vin blayi kèlke timoun nan mitan w. E lè sa, mè byeneme, ou gen prezans Bondye nan mitan w, ou gen pitit ou nan mitan w, ou gen mari w nan mitan w, ou pral gon legliz serye. E youn nan bagay ke lidè, te m li tèks sa, an nou li tèks sa, an nou li tèks sa, nan, fò nou li yon tèks kanmenm. Lè nou li nan 1 Timote chapitre 5 le vèsè 8, li di, si quelqu'un n'est pas, I mean, n'a pas soin des siens, et principalement de ceux de sa famille, il a renié la foi. Et il est pire qu'un infidèle. Yon moun ki pa pran swen fanmi l, yon moun ki pa teke fanmi li byen, fanmi l ap viv la, lakay l avèk li a. Donk, ou se yon moun, menm lè w t ap priye, ou se yon moun ki renye fwa w. Ou se yon moun ki pi mal ke yon enkonvèti, yon non kwayan. Donk, sa vle di yon fwaye, yon famiy, n avèk mwen, n avèk mwen, ann pa twouble, ann pa twouble. Yon famiy, yon famiy serye, se kote gason an l ap pran swen fwaye a. E jodi a, m pa konn si w wè sa k ap fèt nan mond lan, Pifò nèg yo kounya yap chèche moun ki des nurses se sa yap chèche. Se pa yo kap vin okipe fwaye a men yap chache yon nurse ki pou vin okipe fwaye a pou yo. Sa vle di jan de moun sa yo se yon gason t lejè. E se yon gason t lejè wap jwenn yon move kòb kap tiye w. Se travay daprè labib pou okipe fwaye a, pou okipe famiy lan, pou bay famiy lan sa l gen bezwen. E yon moun ki pap fè sa, se pa mwen ki di, lè w li nan 1 Timote chapitre 5 le vèsè 8, yon gason ki pa fè sa, ki pa pran swen famiy lan, donk ou plis ke yon moun ki pa konvèti. Ou plis ke yon moun ki pa konvèti. Ou plis ke, se menm jan yon fi tou ki pa teke mari l byen, ki pa, men byeneme se yon pakèt bagay, e se sa k fè, tout, jodi a m wè legliz yo, pi gwo erè asanble yo fè, yo plis envite moun yo vin priye, envite yo vin chante, vin bagay, men yo pa pran swen fanmi. E pa ka gon legliz espirityèl san yon famiy espirityèl. Ayayay! M espere nou konprann sa m ap di a. M espere nou konprann sa m ap di nou an la. Pa ka gon bon egliz k ap fonksyone nòmal san yon famiy nòmal. Te m envite sèvant lan vin dirije yon dimanch. Epi ann di li fè semèn nan li an kontraryete, li nan pwoblèm ansanm avèk mari l. Li mèt te odas jan pou l odas li vin pran mikwo a la ou pa jan l te konn dirije, jan l te dirije dimanch pase a ou pa fouti santi l menm jan ak dimanch pase. E sa m ap di w la se yon bagay, se yon bagay eksperyans mwen fè, m fè eksperyans lan deja e m viv li mwen menm menm. M viv li mwen menm menm. E m sonje yon fwa nou gon ti pale, pa bliye ou ka famiy lan sa pa vle di se tout lavi. Non, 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 non. Yon fwaye, yon famiy ki pa gen eksperyans sa pou nou fè ti kont, mwen rele sa eksperyans. Pase fò w fè eksperyans. Lè w fè mistake, li pa yon bagay ki kraze w, men se yon bagay ki ede w aprann. Ebyen lè w nan fwaye a, nou pete yon ti koken tou piti, sa pa vle di ou pa kretyen pou sa. Men okontrè l ap ede w. L ap ede w pou w kapab grandi nan fwaye a. L ap ede w pou fwaye a oubyen pou famiy lan kapab avanse. Men byeneme m ap di w, lòske legliz la oubyen famiy lan li sou lapriyè, mari ap chèche Bondye, madanm ap chèche Bondye, epi y ap soutni timoun yo nan lapriyè. Men byeneme, si tout, ann di tout famiy ki nan legliz la ta fonksyone konsa, pastè Peggy, ou pa t ap gen pwa twòp, ou pa t ap gen twòp travay pou fè non. Ou pa t ap gen twòp redi pou redi pou pèp la santi prezans Bondye non. Paske depi lakay yo, prezans Bondye gentan ap manifeste. Prezans Bondye gentan nan mitan yo. Lè yo antre anndan la, kantik la sèl moman anyen yo gentan anlè. Paske yo gentan ap viv prezans Bondye nan kay la. E se sa k fè lite mes bien-aimés, lite ou menm ki gen fanmi. Lite. Pa kite se mari a sèlman k ap avanse. Ey mesye, pa kite se madanm nan sèlman k ap avanse. Si w wè m konprann, ou konn fi, li gen anpil responsablite. Li pa ta sipoze ap travay an menm tan pandan ke l ap travay, epi l ap fè manje, an menm tan l ap lave, an menm tan l ap teke timoun yo. Yo gen travay pou yo fè. Y ap fatige. Lè yo met ajenou pou yo priye, w a sezi, ou tande, ou pa konn lè yo di amèn, dòmi pati ansanm avèk yo. Men ou menm ki mari, se pou w dakò pou w pran men yo, pou w avanse ansanm avèk yo. Avanse, lè w met ajenou pou yo priye, swa sou kawoutchou a oubyen sou, m pa konnen, sou kabann nan, devan kabann nan. Dòmi pati avèk yo. Pa annik fin pou yo moute kabann ou. Se depoze men w sou li tou. priye pou li tou. Men byeneme, m ap di w yon bagay, se gwo bagay k ap pale la. Ou ka pa ka konprann sa m ap di a. Ou ka, sa m ap di a, ou ka pa ka konprann li. Men se gwo bagay k ap pale la. Gwo bagay, se bèl bagay ou nan yon fanmi. Timoun yo malad avan menm ke w rele anbilans, ou rele mari w, ou rele madanm ou, ou desann sou jenou w, epi w pete yon priyè devan Bondye. Men byeneme, m ap di w, sa m ap di w la la se gwo koze nan yon fanmi. San sa nan fanmiy lan, se kòve n ap fè. San prezans Bondye, san lapriyè, e youn nan premye bagay ki ka ba w direksyon ansanm avèk fanmiy lan, se lapriyè. Lapriyè. Pa ka gen famiy san lapriyè. Men byeneme, tande byen sa m ap di nou an. Mari w petèt ka pa la, oubyen madanm ou petèt ka pa la. M pa voye w pou w al pale sou li. Pou priye. Non, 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 non. Non, men gade, ou gon fason nan lapriyè. Epi pandan li nan salon an, ou menm ou nan chanm nan, li tande ou menm k ap priye. Seyè touche mari m. Letènèl touche madanm mwen, fèl rete sou lapriyè, tande byen, ou pa bezwen, ou gen teknik pou, gen teknik pou pou fè moun nan avanse wi, ou pa bezwen pral di m pap moute chodyè jodi a fò lapriyè, ou pa bezwen pral di gade kanta pou lave m pap lave fò lapriyè, men gade lè moun nan parèt. Men byeneme, li wè w sou jenou, de men w anlè. Seyè touche mari m. Letènèl touche madanm mwen. Papa fè l avanse. Fè l avanse Seyè. M pa santi m byen pou se mwen sèlman k ap avanse. M pa santi m nòmal pou se mwen sèlman. Epi pou pandan ke li nan sal la l ap tande priyè sa a men byeneme. Li nan sal la pou l ap mò teknik sa a, al eseye l pou wè. Bon m ba ou l al eseye l si tout fwa m pa ta la. Wa bay pastè Peguy oubyen frè Terry oubyen frè Ronel komisyon an bon mwen. Ale se pou sèvant lan pou l parèt, pou l tande w ap fè yon priyè, li kache dèyè pòt la, li tande w ap fè yon priyè konsa, l ap vire, li p ap sòti non, li pral chita pou l fin tande priyè a. Ebyen byeneme si w fè yon 3 priyè oubyen yon 4 priyè, li tande w ap priye konsa, w ap jwenn rezilta a kanmenm. Se sa fanmi lan. Se sa fanmi lan. Se pa fri pil poul, fri pil pwason. M okipe mari m byen. M bay mari m bon manje. Mwen m bay mwen menm lè m ap bay madanm mwen lajan, m ba l lajan. Se pa sa li enpòtan tande. Sa li enpòtan tou wi. Sa li enpòtan tou. Sa li enpòtan tou. Sèlman pa ka gen yon fwaye san prezans Bondye, men pa ka gen yon fwaye tou san lajan. Tande byen sa m di a. Pa ka gon famiy san prezans Bondye, pa ka famiy lan pa ka viv tou san lajan. Men mwen plis fokis, mwen plis stand up sou prezans Bondye. Paske lè w gen prezans Bondye, w ap jwenn tout rès bagay. Yes, avèk prezans Bondye nan mitan w, w ap jwenn tout lòt bagay yo, mes bien-aimés. Se gwo koze, gwo koze chache prezans Bondye. Manman, papa, pitit, yo di w famiy lan, labib di famiy lan, selon labib, w ap jwenn se madan, mari, madanm, pitit yo, oubyen pitit natirèl, oubyen sa yo adopte kèlkonk. E lè y ap pale de famiy ki pli elaji an, w ap wè y ap pale yo gen pou yo pale tankou famiy de san, oubyen pa alyans, w ap jwenn y ap pale de gran paran, neve, nyès, tonton, matant, tousa. Men nou plis fokis sou manman, papa, pitit la, mes bien-aimés. Paske se sa ki primòdyal. Imajine w, ou pa, ou pa, ou pa wè anpil, anpil, gon bagay ki manke, gon bagay ki manke. Imajine w gon, ou gen pitit ou, ou gen pou w ap chèche Bondye, epi pou w gade pou w wè pitit ou, pou w wè trip ou, pou w wè zantray ou, li nan lari, l ap fimen, li nan tout bagay, li nan tout debòch, ou pale avè l, li pa ka tande. Se paske manke lapriyè. Men byeneme ban m di w, wè lè w rete nan lapriyè, timoun nan mèt ale paske li gen volonte l, ou pa ka fè volonte l. Men depi w rete nan lapriyè, ou ka pa jwenn li jodi, w ap jwenn li demen kanmenm. Letènèl pral chèche l mennen ba ou. Paske ban m di w, famiy lan se yon moun k ap entèsede pou pitit li, se yon moun k ap entèsede pou madanm ni, se yon moun k ap entèsede pou mari l, se yon moun k ap entèsede pou kay la an jeneral. Ou pa konn wè m sonje gen yon temwanyaj konsa. Gon yon sèvitè, li gen madanm ni pitit li, yo nan kay, yo pran machin pou y ale legliz. Epi avan yo ta yo te deplase, yo pran, ou ta di yo pral legliz, yo ka li pran machin nan, paske se nan prezans Bondye m prale, m pa bezwen nan lapriyè. Men byeneme ban m di w, li pran machin li. Avan l pran machin nan, li kanpe anndan, li reyini timoun yo, li reyini madanm nan, yo pete yon skandal priyè anndan. Epi yo pran machin li. Pou la premyè fwa l fè sa, paske l te santi pouse a. Li te santi anndan l. Paske lè w gen prezans Bondye anndan w, Gen de bagay Bondye pa vle w pran ladan l. W ap sezi pou w ap chèche jwenn sandal la, w pa ka wè l. Gen de bagay Bondye pa vle w pran ladan l, mè byeneme. Bondye pa vle fanmi lan tonbe nan bagay sal sa. W ap sezi pou w wè jou sa a, pandan w prese pou sòti, w ap chèche jip la, w ap chèche kò sa ou te deside mete a, mè byeneme. Ou pa ka wè l, paske prezans Bondye nan fanmiy lan, prezans Bondye nan madanm nan, prezans Bondye nan mari a, prezans Bondye ap tranpe nan salon an, prezans Bondye ap tranpe nan sal la, prezans Bondye ap tranpe nan machin nan. W ap sezi pou wè Letènèl kanpe vwayaj la. Alelouya. Alelouya. Se gwo koze, mè byeneme. Misye soti li pran machin li, li priye dabò, li pete yon skandal priyè anndan, tout timoun men anlè, madanm men anlè, mari men anlè. Epi yo soti yo pran machin yo pou yo al. Epi pandan yo limyè a pou yo, y ap travèse nan limyè a, epi gen yon konntenè k ap fè konsa, li menm yo pral dwat, ki pou parèt pou pran li nan mitan. Epi lè misye di konsa, li pa konn kote dèyè trelè a. La, ou konnen trelè yo, yo kole ansanm. Li jis detache. Nan menm moman. Detache li detache, tèt trelè a sekwe, li vire, fè yon lòt wout, epi misye pase. Li pase nan mitan. Sa vle di, Letènèl gentan kòman di sa, li demonize oubyen li defèt trelè a pou trelè a ka gentan jwenn yon espas. I don't know. Letènèl fè afè l jan l vle. Letènèl kouvri yo, li pwoteje yo. Li pa kite aksidan sa a pase. Ou wè lè ou wè bèl bagay nan yon fwa, nan yon fanmi. Lè fanmi lan kanpe sou lapriyè, lè fanmi lan pran Bondye kòm defans li. Lè fanmi lan pran Bondye kòm gid li. E youn nan bagay ankò mwen di w ki ka ede yon fanmi grandi se prezans Bondye dabò. Se pa lajan dabò. Se pa bèl rad dabò. Se pa m pa konnen se pa relasyon. Men se prezans Bondye dabò mè byeneme. Prezans Bondye dabò. E se sa k fè fanmi lan tèlman gen enpòtans li. Fò w respekte famiy yon moun. Ou pa monte sou famiy yon moun konsa konsa. Haa! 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 Se gwo koze k ap pale la. Famiy, Letènèl tèlman bay yon famiy enpòtans, ou pa monte sou famiy yon moun konsa. Fò w respekte sa. Kèlkeswa tip de moun ou ye, kit ou te yon lidè, kit ou te sesi, fò w respekte famiy yon moun. Yes! Bondye beni w. Fò w respekte famiy yon moun. Ou pa monte sou famiy yon moun konsa. Kit m te zanmi w, kit m te konn bay blag ansanm avè w, ou pa monte sou famiy yon moun konsa. Paske Letènèl respekte famiy. Letènèl bay famiy sa fè famiy. M ap di w sa ankò, si w pa jere famiy la anndan legliz la byen, l ap kraze legliz la ba w. Paske se famiy la ki legliz la. E sa fè m apresye sa pastè Pegi fè a, li mete yon jou pou famiy la. Yes. Ou pa bay pou ap di leve men w, Letènèl pral beni w, Letènèl pral fè sesi. Non, gen bagay yo bezwen tande tou pou ede w nan famiy lan. Paske yo pa lekòl pou sa. Yo pa gen tan pou sa. Yo bezwen tande sa. E m apresye sa ke Bondye beni Pastè Pegi. Paske li mete yon jou pou sa. Pou nou tande. Imajine w, konbyen nan nou la ki petèt lè n rive lakay la nou te ka pral pete yon koken, pral pete yon diskisyon, swa a madanm nan swa a mari a. Epi w fin tande yon mesaj konsa, Letènèl gentan kalme firè a. Letènèl kalme sentom sa ki ta pral pase a, bagay sa ki ta pral pase nan kay la. Ebyen, se bèl bagay, m p ap kenbe w twòp. Rete lakay Bondye. Famiy lan, chache Bondye. M te ka konprann ou pa t abitye fè sa, priye leswa, men travay sou sa tande. Priye leswa. Ou fin priye, ou fin priye avèk fanmi an avan n al dòmi, n fè ti devosyon nou oubyen nou priye. M konprann nan ki peyi n ap viv, m pa inyore sa. Fatig la li fò isi vre. Men pa bay fatig la premye plas tande. Bay Bondye premye plas. Yeah, fatig la li fò se vre. Li fò wi. E gen de fwa, mè byeneme, m konn tèlman fatige, m kòmanse lapriyè, madanm mwen ap priye, m kòmanse lapriyè, epi m konn pa konn lè m di amèn wi. Dòmi pati avè m. Men madanm mwen kenbe. Li kenbe. Si madanm mwen ap dòmi tou, li fin fatige, li fin fè manje, li fin fè sezi, kouri monte, kouri sela, nan makèt, nan makèt, epi li kouche pandan n ap priye tou, m pa tande l di amèn. M kenbe l. Nou konprann sa m vle di lè l pa tande di amèn nan? Dòmi pati avè l. Nou youn sipòte lòt. Nou youn avanse. Se sa fanmiy lan. Pou nou youn avanse. Fanmiy lan grandi. E se sa w sezi pou w wè. Se tande w ap tande tout timoun ap fè operasyon, madanm ap fè operasyon, mari ap fè operasyon. Ou menm ou wè timoun ou yo nan kay la tout lajounen y ap ponpe, y ap jwe, ou pral travay, ou tou.